Mwen se Janoul Victoria Onelien, mwen fèt an 97. Lè mwen gen 8 an, manman m te di, an oke, kòm mwen renmen penti, m ap achte penti pou ou avèk yon kanva, degaje w. Mwen pran materyèl ke manman m achte yo, epi mwen kòmanse melanje koulè, eksetera. Epi papa m se youn nan pi gwo kritik mwen, e se youn nan moun tou ki pouse m avanse plis. Epi li jis gade desen epi l di, o, ki bò w aprann sa a? M di, m jis ap swiv flow a, kòmsi m ap swiv feeling mwen, epi m ap pentire, epi l di, o, ou genlè fò. Alo, Olivier, sa k ap fèt la? Papa m etidye mekanik, li fè taksi. Pou mwen, se te youn nan bagay ki te toujou ban m pwoblèm lè m te lekòl. Se ke chak lè yo wè papa m, yo di papa m se chofè. Mwen toujou fyè pou m di kisa papa m fè, paske se gras a sa l t ap fè a ki fè ke mwen ka moun mwen ye jodi a. M fin gradye, eksetera. M ale Kiskeya, mwen pran fich ki te gen pri tout kou yo. Mwen pa anvi aprann youn nan bagay sa yo. Se kòmsi lè m te lekòl, tout kaye yo se desen. M p ap swiv kou yo vre, m p ap pase, kòb ap boule pou granmesi. Mwen pa vle fè anyen ke m pa renmen ou ke m pa santi m alèz. Donk n ap travèse nan art. M al sou YouTube, m gad kijan atis yo travay, epi m kontinye ap pratike. Chak lè yo ban m ti kòb pou fèt mwen, m achte penti. Epi an 2020, mwen vin jwenn yon opòtinite. Te gen atis etranje ki te rantre, vini pou kapab fè fòmasyon. Se te des artistes américains e se te fanm. Se sa ki te plis kòmsi antouzyas mwen, paske m di, o, si fanm nan lòt peyi yo ka fè l, mwen ka fè l tou. Te toujou gen gason sèlman k ap fè grafiti Ayiti. Epi lè m fin swiv seminè la, epi m di ti mesye yo konsa, kèlkeswa mi n ap fè, rele m. M gade, m sonje sa medam yo te aprann nou lè yo te antre. Epi yon bon jou, m annik rete, m achte spray m. Mwen pran tout lakou kay la nèt. Tout se grafiti. Paske m ap pratike, m ap pratike, m ap pratike. Lòt medam ki te swiv kou seminè lan avè m nan, yo di, an, si Vicky rive fè sa, kòm nou te swiv menm seminè, m ka fè l tou. Kounye a ou vin gen Gloria, ou vin gen Dashka, tout moun sa yo vin ap vrèman fokis. Epi jiska kounye a, kote ke mwen se Vicky Onelien, Vicky O, tout kote m pase, tout moun di ke travay ke m fè an jeneral enspire yo pozitivite, kalm, pè, ki petèt yon bagay ke m ap chache a lenteryè, ke se sèl pa desen ke m kapab eksprime l vrèman. Papa m ap viv Pòtay depi 1975. M ka di tout istwa m, se la l baze. Sèt, mwen pa t vrèman leve, m ka di nan kominote a, paske fanmi m, se te vrèman anndan lakay mwen. Pwoblèm yo vin kòmanse an 2017, kote ke te gen yon gè ant Pòtay avèk Village de Dieu. Donk, m te vrèman sou menas. Men papa m te di, granpè m te fè kay la pou anyen pa rive nou. Sa vle di l p ap janm deplase. Kounye a, mwen vin nan yon anviwònman ki kawotik. Se lè sa m kreye bagay ki pi pozitif pou m vrèman echape sitiyasyon ke m te ye a. M sonje lè mwen jwenn opòtinite avèk talan m pou m ale Kiba, answit pou m al an Frans, tout moun di lè w sot lòt bò, pa tounen anba. Mwen di men se lakay mwen, se la m grandi. Epi yo di, non men fò w fè azil, paske kote w la vrèman danjere, eksetera. Epi m di non, Ayiti se peyi m, Pòtay se lakay mwen, si m gen pou m kite l, m ka kite l yon jou, men si m gen pou m kite l, se paske m ap vrèman an danje. Pati ki te fè m plezi pandan m ap evolye anba a, se pati kote lè jèn sou katye lakay mwen vin konnen kiyès mwen ye. E ke m se yon atis, yo wè travay mwen, epi gon lè, gen yon gwoup jèn ki di, silvouplè, rann nou sèvis, fè yon grafiti pou nou nan zòn nan. Sa te vrèman fè m plezi, epi yo te di pou n te make nan grafiti a tèt ansanm. Se youn nan ra tras ke m gen avèk manman m tou. Se mwen anba la ankò. Se la n te konn viv, se la m dòmi, m bay blag, nou fè manje. Dèfwa m konn ede kèk paran a mon âge. Oubyen m di papa m, a, entèl, ou ka jere l yon ti bagay pou l voye timoun nan lekòl, paske l pa fè sans pou timoun pa ka al lekòl. Donk dèyè baryè lakay mwen te vrèman gon ekstrèm povrete. Epi mwen menm, mwen nan yon mond kote ke m ap soti minui, 1 è di maten, m nan lari, e kòmsi se de mond. Konsyan de kominote ke w leve a nan mitan vyolans, eksetera, li ka yon atou, li ka pèd ou tou. Mwen non sèlman yon atis fi, k ap evolye ann Ayiti, nan yon peryòd kote ke tout bagay yo kawotik, men ki rive fè diferans lan. Mwen te konsyan de kote ke m soti. Erezman, mwen jwenn ankadreman, sa vle di avèk ankadreman, sa vle di toujou pran ankadreman ke w jwenn. Sa vle di si yon moun parèt li di w, ok, mwen ka ede w nan tèl bagay, pran èd la pou w kapab rive kote w vle ale a.